Mwen se Claudia Brigitte. Claudia Brigitte, prezante tèt ou a piblik lan nan 20 segonn. Comme c'est déjà dit, mwen se Claudia Brigitte, mwen se yon jèn talentueuse, yon jèn étudiante aussi. Alò, mwen pèfòme nan 2 feyton e answit mwen fè aparisyon mwen osi nan yon videoclip. An un mot, mwen se yon selibatè. Dakò. Èske w ka di nou nan ki pwojè ou te premye patisipe? Bon, premye pwojè ke mwen patisipe se Flambeau de vie. Dakò. Kijan w te fè patisipe nan feyton Malaïka a? Paske mwen wè w se youn nan aktris yo. Alò, kòm etan done, Flambeau de vie, premye epizòd nou kapab di, te vrèman atire piblik la e gen anpil moun ki te gade l osi. Byen ke lòt epizòd yo tou, yo toujou gade yo, men kòm etan done se te premye epizòd, e gen yon reyalizatè ki se Caleb ki te renmen jan feyton an t ap dewoule, li te vrèman renmen jan m t ap jwe ladan l. E answit, pa la swit, li te fè pa de mwen menm. Dakò. Èske w ka di nou ki koulè prefere w? Bon, eskize m si tout fwa w wè m ri, mwen pa vrèman gen yon koulè prefere. Pa de pwoblèm. Ki desepsyon ou pran nan vi w? Waw, se yon trè bèl kesyon. Mwen pran anpil desepsyon, men ou konnen pafwa tou desepsyon yo konn sèvi yon ankourajman. Se byen. Sa rive w deja ou panse ou ansent? Mwen panse ke mwen ansent? Oh wi. Non. Dakò, dakò. Èske w ka di nou ki non ou pote nan feyton Malaïka a? Mwen pote non Stacy. Ki atis prefere ou nan sinema? Bon, à vrai dire, mwen renmen tout atis yo nèt, paske mwen tout sa y ap fè yo se bèl bagay. Mwen renmen sa. Dakò. Ou se kretyèn? Bien sûr. Si w pa t antre nan sinema, kisa w t ap fè? Bon, mwen t ap yon femme d'affaires. Femme d'affaires, quelle affaire, hein? Kisa w fè nan vi w aprè sinema? Bon, m fè anpil lòt bagay ankò. Si m ta pral enimere, li t ap twòp. T ap pran anpil tan. Ça se voit. Ki peyi ou ta renmen vizite? La Chine. La Chine! Ah bon? Ban m 2 animal ke ou pè. Bon, m kapab di w youn, si gen lòt toujou, bon, m pa konnen. Mwen pè chen. Ay, ay, ay! Ki 2 bagay ou anvi fè nan vi w ke w poko fè? 2 bagay ke mwen anvi fè nan vi m ke m poko fè. Alò, mwen ta renmen yon fanm, mwen di, k ap travay non sèlman nan kominote kote ke m ap viv, e answit nan peyi m, ede jèn, ede adilt osi. Se byen. Ki pi gwo rèv ou nan biznis lan? Pi gwo rèv mwen nan biznis lan, se wè biznis lan elaji, se wè ke tout fonksyonè yo ap travay kif kif san relach. Kounye a nou ta renmen w retire linèt lan pou piblik lan wè vizaj lan, wè zye an. Pou konbyen segond ou minit? Men pou kèlke minit. Oh! Ok, pa de pwoblèm. Dakò. Ok, m kwè tout piblik la ap kontan wè sa. Dakò. E ki dènye mesaj ou ta voye pou jèn yo, alò ki menm jan ansanm avè w, paske ou te di nou selibatè, ki ta renmen antre nan sistèm sinema a? Bon, eskize m si toutfwa mwen rete l ankò. Pa de pwoblèm. Paske mwen renmen fè jès lè m ap pale. Alò, dènye mesaj ke mwen ta pote pou jèn yo, se rete fokis sou rèv nou, travay de mieux en mieux e efòse nou de pli, paske tout fwa ke ou gen yon rèv a reyalize, se efòse w, se travay, fè dè sakrifis, de fason aske pou rèv la kapab konkretize. Byen. Byen ke ou di nou selibatè, men m panse ke gen kalite ke ou ka renmen kay yon gason. Bien sûr. Dakò. E ki kalite? Mwen renmen gason ki onèt, ki fidèl, ki saj, ki pwòp, e tant d'autres ankò. Ki pi bèl moman ou pase nan lavi w? Pi bèl moman ke m pase nan lavi m? A vrè di, m pase anpil bèl moman nan lavi m, m pa ka enimere yo. Dakò. Kòm ou se yon jèn talantyez, Avan w kite plato a, mwen ta renmen w kite kèlke mo de konsèy pou piblik lan k ap swiv ou an. Sa ke m kapab di avèk piblik la k ap swiv mwen an, deja mwen kontan paske nou toujou ap swiv mwen, m vrèman kontan sa. E answit, m ap konseye nou toujou rete solidè, toujou kore mwen. Epi, m ap travay de mye zan mye pou nou. Dakò, dakò. Mwen kontan anpil du fait que ou te reponn prezan nan envitasyon an. M ap di w a la pwochèn. Merci beaucoup. Dakò.